Shalom. Shalom, Israel. Peace, Israel. All honor and glory to Yahweh Bashem Yahushai. We back with part 2 of this lesson. Nimewo 2 nan tribi Levi, edifikasyon, pou konn kiyès ou ye, pou konn kote ou soti, ok. So nou vini a pati 2, a pati 1 an gentan fini. Kounye a n ap tou rantre dwat ladan l, se nan Detewonòm 28 n ap kòmanse pou ka ba w plis edifikasyon de madichon yo pou konn kiyès ou ye. Detewonòm 28 vèsè 15. Detewonòm 28, vèsè 15. Men tou, si nou pa koute Seyè a, Bondye nou an, si nou pa fè tou sa mwen ban nou lòd fè jodi a, nou pa swiv règleman mwen ban nou yo, men madichon l ap ban nou epi k ap tonbe sou nou. Wi, se Yahaw k ap pale la. Li bay Moyiz pou te ba nou nan dezè ki bò? Nan dezè, lè n te nan dezè a apre esklavaj anba men Farawon. Ok, li te ba nou de kondisyon. Youn, si nou kenbe premye kondisyon an, ki t ap benediksyon. Dezyèm nan, se si nou pa kenbe kondisyon, ki se sa, Detewonòm 28 vèsè 15 la. A tout Izrayèl, pa gen ti grenn apa. Tout nasyon an nèt. Konprann? Li di, si nou pa kenbe yo, men madichon ki t ap tonbe sou nou. Ok? Ann al gade pou nou wè ki madichon sa yo ye. Men, kòmanse nan 16 la. Madichon Bondye va tonbe sou nou nan lavil kou andeyò. Ok, madichon a tonbe sou nou kit ou anndan Ayiti, kit ou deyò Ayiti. Oubyen kit ou Pòtoprens, kit ou andeyò jan yo rele lòt peyi mòn sa yo. Ok, se sa Yahawa menm ki pale ki di nou. Ok, n ap tonbe nan pwen yo nèt, pwen madichon yo. Lage nan 28 la. Senyè a va fè nou pèdi tèt nou. Nou p ap konprann sa n ap fè. Nou p ap konnen kote pou n mete kò nou. Ok, 29. Gwo midi, n a tatonnen tankou avèg k ap mache nan fènwa. Adje o. Nou p ap jwenn, nou p ap. Nou p ap jwenn rannman nan ankenn travay n ap fè, toutan moun ap malmennen nou, y ap vòlè nou, lèfini p ap gen pèsonn pou pote nou sekou. Ok, tonbe nan 32. N a wè ak je nou, y ap pran pitit gason nou ak pitit fi nou yo bay moun lòt nasyon yo. Tout lè n a anvi wè yo, men p ap gen anyen nou ka fè pou sa. Ou pa gen, ok, a kisa w te ka fè? Jiska no jou ou tande w ap di yo pran endepandan, yo pran endepandan, ou pa e sou lòd demon sa yo w ap mache, isò, so kòl blan sa yo n ap pran pòz n ap adore a. Sa k fè yo ba nou Jezi a je vèt sa ki se antikris la, nou pran l pou n prè pou nou adore l, li nan tout pòte kay nou. Se menm bagay sa yo ansyen paran nou te fè ki te koz nou tonbe nan eta nou vin tonbe a la wi. Se li menm nou vle fè ankò. Mwen, m tou kache di nou, m p ap patisipe non. M p ap patisipe. Yahawa ouvri zye nou jounen jodi a, nou ka wè klè. Wale yo di w menm bouki fè filo. Anben, ou menm rete, swiv avèk, swiv pastè pastè Danko. Ou pa tande Yahawashi di w, avèg mennen avèg, tou de tonbe nan yon tou. Wi, tonbe nan, tonbe nan 37 la. Nan tout peyi kote Senyè a pral gaye nou yo, moun pral sezi wè sa ki rive nou, y a pase nou anba kont betiz, y a fè chante sou nou. Wi, fò yo fè chante sou ou menm. Ala kote gen koze, papa. Y ap pase nou nan betiz. Yon pèp ki te si pwòch avèk Yahawah Bashem Yahushai, men, ki t ap travay pou Yahawah. Ok. I need that one. Is it 31? 6, 8. Non, eh. Get back can see it in here. Salakia. Li kòmanse li depi nan 40 lan. Ban m al chache sa m ap chache a, 'cause I don't understand this thing. Pye oliv va pouse toupatou nan peyi nou an, men nou p ap gen yon ti degout lwil doliv, paske tout grenn doliv yo ap koule. N a fè pitit pitit fi ak pitit gason, men yo p ap pou nou, paske lènmi nou yo ap fè yo prizonye, y ap depòte yo. Krikèt pral manje tout pyebwa nou yo ak tout ti plant ki nan jaden nou yo. Moun lòt nasyon k ap viv nan mitan nou va vin pi fò pase nou, nou menm, chak jou n a pèdi fil. Se yo menm ki va gen lajan pou yo prete nou. Nou menm, nou p ap gen yon anyen pou n prete yo. Èske sa pa Se yo ki va devan nou, men nou menm pral dèyè nèt. Èske sa e pa nan pami sokòl ayisyen yo wè l ye? Ou gen lajan pou prete Isò, ou gen lajan pou prete menm la pwòp frè w wi, ki rele Dominiken, e Simeyon wi, Yahawa konnen. Simeyon a Levi, ou sa pou wè depi l ap pale l tou mete, depi l tande Yahawa ap mansyone Simeyon, l tou mansyone Levi. Ayisyen Dominiken. Go ahead. Nou pa genyen pou n prete, nou pa genyen pou n bay tou. Tout giyon sa yo va tonbe sou nou, kote nou pase. Chak Y a pase dèyè nou, y a rete sou nou jouk n a fini nèt ak nou. Adje! Tou sa, paske nou pa te koute sa Senyè Bondye nou an di nou, nou pa te fè tou sa li te mande nou fè nan lòd ak règleman li te ban nou yo. O wi. Kontinye. Madichon sa yo va sèvi nou va sèvi ni pou nou ni pou pitit nou nou yo pou montre nou kalite mèvèy ak mirak Bondye ka fè. Wi, madichon sa yo se yo k pral reveye w jounen jodi a pou konn kiyès ou ye. Se sa l vle di ekriti a 46 la la wi. Ak madichon sa yo, W ap ka konnen nan ki tribi w soti, w ap ka konnen kiyès ki frè w yo ak sè w yo, paske w ap wè sa w ap sifri, se li frè w yo ak sè w yo ap soufri. Kiyès ki frè w ak sè w yo? Simeyon se youn ladan sokòl dominiken. Manasa, sokòl kiben yo. Oke. Benjamen, sokòl jamayiken. Jida, sokòl afriken ameriken. Oke. Gad, sokòl native ameriken. Oke. Ifwam, sokòl pòtoriken. Ok ou pa e mou yo ki an tèt se yo menm kap di men sa pou fè se yo menm ki pran kontwòl. Esakò, sokòl meksiken, Neptali, ok tout tribi sa yo kolonbyen, Acha, ok Venezyela, ou konprann gade sa pwòp frè w te fè pou Venezuelan yo, e frè nou yo ye, yo konnen e frè nou ye. Tribi yo a rele Asher. Se yo, yo oblije gen yon ti bagay, yo gen, yo gen, yo gen sa yo rele rekonesans. Yo konnen w te vin sove yo, kòm ou te konnen yo kòm frè, lè yo te anba men esklavaj, anba men kiyès? Anba men Espay. Ok, lang y ap pale jounen jodi a, youn pa pou nou non. Tout sa yo k ap pouse kò yo pran pòz se isò yo ye, yo blan, yo pa, yo pa yon mèd. Lang sa pa pou yo, bagay y ap imite a pa pou yo. Kilti w se Ebre Izrayelit. Ok? Pou vini, pou vin fè volonte Yahawah Bashem Yahushai, man. Lord have mercy. Ok. Ok, ann al nan key print. Pran, pran, li 48 la, apre sa n ap tonbe nan 68. E 48, 49, li tou de. Se poutèt sa, nou pral nou pral sèvi lènmi Senyè a pral voye sou nou, nou pral soufri grangou, swaf dlo, toutouni, dizèt ak tout kalite mizè. Senyè a pral fè lènmi nou yo kraze nou anba men yo jouk y a fini ak nou. Oh yeah. Senyè a pral mennen yon nasyon soti byen lwen nan dènye bout latè. Ewopeyen. Yon nasyon ki pale lang nou pap konprann. Yo pral vare sou nou tankou malfini. Sou poul. Ok. Tèlman yo te kontan. Ou konprann? Moun sa yo, lè nèg women yo te vin pèsekite nou, epi tou yo pase l an jenerasyon an jenerasyon, ou tonbe anba men grèk, ou tonbe anba men Mid Persian yo, ok, ou tonbe anba men Babilòn, ok, kounye a ou anba men Babilòn, modèn Babilòn ki se Isò, Edom, ok, an pami tout lòt rès nasyon yo, Isò, so called white people, so called moun blan sa yo, yo pa blan, m toujou di nou sa, fò n konn koulè jounen jodi a. Nou fò n konn sa k blan, fò n wè, èske w wè moun sa yo ka koulè lè w pran yon mayo blan w met sou ou, èske w wè yo koulè l? Non. Yo wouj, Bib la dekrive yo, al li nan Jenèz 25 vèsè 25. Ok, w ap wè Isò avèk Jakòb. Moun sa yo wouj epi tou kò yo toujou plen plim k ap moute tankou makak. Ok. Pastè Danko p ap di w sa, pastè Dankochon, non, li p ap di w sa, paske l konnen e papa yo, antikris yo. Se yo y ap, yo vle w adore pou w ka pèdi plas ou nan wayòm nan. But Yahawah renmen w, jounen jodi a l voye vrè prèt li yo, ok, sou wout ou, pou fè w konnen ki, pou konn chache konnen kiyès ou ye, ok, chache konnen sa k te pase zansèt ou yo, ok, ann ale. Nou pral li nan, Ok, al nan 68 la. Ann li 68 la. Ok. Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip nan bato, aktout se li menm ki te pwomèt nou pa t ap janm tounen la ankò. Ok. N a va vann tèt nou bay lènmi nou yo pou sèvi yo esklav, men pèsonn p ap vle achte nou. Ok, mo achte a la vle di redanmsyon, pa gen pèsonn ki ka vin sove w ke Yahawashai, ok. Vrè sovè nou an. Sispann rete ap tann se lòm ki pral vin sove w, e lidè, se prezidan, se pastè, danko, non, youn nan yo pa ka bay, ok. Yahawah prè pou l voye yon pwofèt sou wout ou pou ba w, pou idantifye w, pou ba w direksyon, men yo pa ka sove w. Se sèl Yahawashai ki ka sove w. Ok, li di l ap voye w nan peyi Lejip ankò nan bato, sa vle di peyi Ejip la la vin reprezante esklav. Sa w t ap fè nan peyi, nan tan ansyen Lejip, ou t ap, ou te esklav wa Farawon. Ok, akoz dezobeyisans nou, lè w li nan Detewonòm 25, 28, vèsè 15 lan, ebyen li di, apre sa, m pral voye w nan peyi Lejip pou w al sèvi esklav. Ou pral sèvi ènmi nou yo, paske w pa t vle sèvi Yahawashai avèk kè kontan. Ok, ou pa t vle fè volonte Yahawah. Ou te panse w te ka fè sa w vle, epi tou Yahawah t ap toujou pral beni w. Non, li voye madichon sou wout ou. Ok, so nan bato, se transpòtasyon ki te itilize pou idantifye w, pou fè w konnen ou se pami fanmi 12 tribi d'Izrayèl. Ok, tribi Levi a, se avè w m ap pale jodi a. Tribi so-called ayisyen, Levi, ou p ap jwenn ayisyen nan Bib la. Ok, m di nou sa ankò. Gen 12 pòt nan wayòm nan. Si w pa konnen nan ki tribi w soti, ou panse w pral pote boure, zanj yo kòm sekirite ki nan pòt la, w ap pran koulin jiskaske w pa chape. Ok? Se sa Yahawah k voye nou sou wout ou jodi a pou w ka konnen. Yahawah pa sèvi a moun k ap aji tankou enbesil, paske Yahawah itilize konesans li menm, li renmen konesans. Se sa k fè w wè tout sa l fè, w ap gade w ap wè gon konesans ki itilize ladan l. Pou pa gen kannannan, pa gen bagay. Ou pa wè menm bèt la gen konesans, ou pa wè menm chen an, menm chat la, menm, bon e ou menm ki lòm. Kot konesans ou ye? Sispann swiv pastè dan kochon sa yo, k ap fè w kraze kòmandman Yahawah yo, k ap di w lalwa fini. Lalwa pa fini, tande. Se yon sèl lwa ki fini, se lwa sakrifis la, ok. Bagay lontan pou ap fè sakrifis pou peche. Yahawashai vini, li kondane bagay sa. Apre sa, tout lòt rès lwa yo, 613 kòmandman lalwa, Yahawah vle pou kenbe yo nan best ability w. Ok? Sispann ap mache dèyè relijyon krisyanis, epi tou ou pa konn nasyonalite w, ou pa konn kiyès ou ye, epi ou panse ou ka swiv Yahawah. Non, Yahawah sèvi a lòd, e konsa li vle pou ou menm ou an lòd tou. E li vèsè 64 la, bebe. Ok. Senyè a va gaye nou nan mitan tout nasyon ki toupatou sou latè. Lè n a rive la, n a sèvi lòt bondye, ni zansèt nou yo, ni nou menm nou pa te janm tande pale, zidòl ki fèt an bwa, zidòl ki fèt a wòch. Ou tande? E sa yo nou vle swiv, relijyon, vye bagay krisyanis, bagay vye imaj, ou pran yon imaj antikris, yon demon, se li nou vle adore. Kou yo moutre nou Yahawasha se yon black man li ye, woy! Se yon dyab, se Èzili, se sesi. Ok? Tèlman nou rayi pwòp tèt nou. Ou konprann sa m di w la? Si lè li tan ou konprann pou nou li, al pran li, chache konnen sa k te pase zansèt nou yo. Sispann bay pastè pòkchap, pastè Danko sa yo manje kòb nou, epi tou pou ap ba nou manti ankò. Ou konprann? Se e pèdi nou pèdi tèt nou, jan Yahawa di l t ap fè l la. Gran jounen, gran midi, nou kouri avèg, k ap chache, pa konn sa n ap chache. Ou konprann? Li sispann, li lè li tan. Kanpe swiv relijyon, swiv vye bagay krisyanis, swiv vye bagay katolik, e pannkotis, batis, pwotestan, bagay sa yo pa nan Bib la. Yahawa ba w kòmandman l, ba w lalwa l, ba w pwofesi l, ba w testimoni nan Bib li a li menm. E l remèt li a Izrayèl, li di, Men, fè devwa m. Anvan, se te Levi ki t ap fè l, kounye a la, li ouvè pou tout tribi yo, pou yo ka vin devni yon prèt tou. Men anvan, se sèl Levi ki te ka fè l. Akòz de Yahawashai, tout lòt tribi yo, yo ka preche w, yo ka kòm yon prèt, men fò yo fè l jan Yahawa bay li a. Yo pa ka retire, yo pa ka mete. Ok? Alright. So, wake up, man. Reveye nou, man. Ann al nan Detewonòm 4 kounya. Detewonòm 4, vèsè 27 a 28. Ok? Si nou reveye nou, man, tout lòt nasyon sa yo k ap maltrete nou, e jijman k ap vin pou yo, wi. Yahawa ap make sure l fè w wè lè l ap jije yo, wi. Lè Yahawa chaje sou tè a. Vèsè 4. I mean, chapit 4, vèsè 27 a 28. What is going on? What is going on? Yeah, ou mèt ale. Ou konprann? Fòk je nou klere, man. Detewonòm 4, vèsè 27 a 28. Senyè a pral gaye nou toupatou nan mitan lòt nasyon yo. Se yon ti ponyen moun n ase nan mitan nou ki pap mouri, nan peyi kote Senyè a pral mennen nou an. Yahawa di l pral gaye nou pami tout nasyon. E sa k fè jounen jodi a, wè, lòt la ale la, l rive US oubyen l rive an Frans, yo ba l yon ti gras, yo ba l yon bagay yo rele citizenship, li bon. Se sa l t ap chache. E li nan wayòm ni an la. Ou tande l ameriken, li fransè, li Lawousi, li le sesi, li le sela. Ou konprann? Epi tou vrè nasyonalite pa l la, l ap voye l jete. Bastard sa yo ki lòt bò a nan tè nwa, yo pa Izrayelit. Se sa k fè ou pa tande jan yo rele tèt yo Izrayeli, epi tou yo rele tèt yo Jewish. Se wish yo t ap wish yo te yon vrè jwif ke jan Yahawah chwazi a. Konprann? Amalek se nasyon biblik yo. Amalek. Yahawah deklare gè pou avèk nasyon sa a. Li nan Bib la wi. M ap fè yon leson sou sa trè byento pou montre nou. De jenerasyon an jenerasyon, Yahawah deklare gè ansanm avèk yo. Gwo vwa bas nonm sa a ou wè k ap pran pòz prezante yo, ou wè yo gen bon relasyon. E sa fè w wè Babilòn ap sipòte yo konsa. Babilòn, America, Babilòn ap sipòte yo, voye lajan ba yo touzantan paske l vle yo rete nan tè a pou yo ap pou yo pou yo pran pòz se yo k nou menm. Epi tou pandan Babilòn, Isò ap peze nou de jou an jou. Kit ou te an Ayiti l ap peze w, ou te nan US l ap peze w, ou te toupatou kote w ye a. Ou konprann? Se pwofesi Yahawah k ap akonpli. Yahawah di nou pa t vle dirije mond sa, bon m ap lage l nan men mechan e m ap fè nou sèvi yo. Ebyen e sa k rive nou la wi. Ok. Lè n a rive nan peyi sa yo, nou pral fè sèvis pou bondye moun fè ak men yo. Ok. Pou zidòl fèt an bwa osinon an wòch. Se sa yo renmen. Zidòl ki pa ka wè, ki pa ka tande, ki pa ka manje, ki pa ka pran sant anyen. Ok, stati. Se sa yo menm. Menm ou menm ou pi enpòtan. Yahawah rele nou, nou se Dye. Li kreye nou. Pitit Dye nou ye, Dye nou ye. Men poukisa ou bezwen yon vye imaj, yon vye estati, yon vye wòch pou fè l, pou panse ou ka adore l? E Yahawah pini nou deja pou bagay sa yo, e nou still kontinye ap fè yo devan zye l. Konprann? Li lè li tan pou n reveye nou pèp Levi sa, fanmi ayisyen sa yo, so-called ayisyen sa yo menn. Pou nou konn kiyès nou ye menn, pou nou vin sèvi Yahawah Bahasham Yahawashi jan l te ba nou kòmandman l yo, jan n te dwe kenbe yo menn. Ok. Ann al kounye a nan Danyèl 9 la, vèsè 11. Nou konprann? Tout se pou verifye w pou konnen, gen moun ki panse sèl nan Detewonòm. Non, e pa sèl nan Detewonòm li pale de malediksyon sa yo t ap swiv nou. Danyèl 9, vèsè 11. Konprann? Li nan Ezekyèl, li nan Jeremi, li nan Ezayi, li nan tout. Danyèl 9, vèsè 11. Ok. Tout pèp Izrayèl la nèt pa te swiv lòd ou. Yo pran chemen kwochi. Yo pa koute ou lè ou te pale yo. Se konsa tout madichon ak tout malè ki te ekri nan lalwa Moyiz, sèvitè w la, tonbe sou nou. Apa li sou nou vre. Paske nou te fè sa ki mal devan ou. Gade eta peyi nou an. Konprann? Gade eta pèp la. Oh Lord. Ou mèt li 12 jiska 13 epi tou n ap pral. Ou te fè tou sa ou te di w ap fè nou ansanm ak chèf ki t ap gouvène nou yo. Ou voye yon sèl malè sou lavil Jerizalèm, malè ki pa t ko janm rive sou latè, jan sa te ekri nan liv lalwa Moyiz la. Tout malè sa a tonbe sou nou, men menm apre sa, nou pa te chache fè ou plezi. Wi. Senyè, Bondye nou, nou pa te sispann fè sa ki mal pou nou te swiv verite w la. Ok. Se pou sa madichon sa yo ap swiv nou konsa. Nou bezwen sesi, nou bezwen sela, nou bezwen beni, nou bezwen, nou wè, nou wè Babilòn, so-called America a, nou wè l poste jan l poste a. Nou panse se yon forever, se yon bagay ki la forever. No! Ok? Se pou Yahawah di l ap fè yo voye yo moute, apre sa li menm ankò k ap fout yo atè. Ok? Ou panse dan kochon sa ki te moute la ap vin rele yo pral fè America great, great again. Se vre? Anben, kòman yo, jan yo di bagay la, lè w wè, jan yo di pwovèb la, lè w wè l fè nwa, se lè sa l pral pi jou a. E konsa, lè, ki opposite, ki kontrè de sa, de great. Ok? L ap fout ou atè, pa bon. Ok? Lè l panse l pral fè US pi bon, Yahawah menm pral kraze mouda yo. Pou ki sa? Pou jijman nou. Pou jijman Izrayèl, pou vanjans pou Izrayèl, wi. Ok, ann wè, kounye a nou pral nan Jenèz pou n moutre w. Menm Abraram, wi, Yahawah te moutre sa n ap pase yo la, sa n pral pran la. Jenèz, chapit 12, I believe. Vèsè. Se konsa Abraram rive nan peyi. It might be too far. Salakia. Bon, m chache l la tou. Ok, se e move bagay sa yo k ap pase nan peyi nou an men. E move demon sa yo nou rale. Nou rale yo vin ap fè nou fè travay nou pa dwe fè. Nou panse nou pral jwenn Yahawah beni nou? Non. Ok, so, Ok, so, Ok, Salakia, ann, bon, m ap tounen sou sa. Ann al nan Emos, 2, chapit 2 a, vèsè 4 la. Ann chache sa, men, sa. Emos 2, chapit 4, chapit 2, vèsè 4. Chapit 2, vèsè 4, ya. Senyè a di konsa, nan Amos 2, Vèsè 4. Vèsè 4. Senyè a di konsa, Moun peyi Jida yo ap plede fè peche sou peche san rete. Mwen fin pran desizyon m. Mwen pap chanje lide. Yo voye sa mwen te montre yo a jete. Yo pa fè sa m te ba yo lòd fè a. Yo kite menm zidòl zansèt yo te sèvi a fè yo pèdi wout yo. Ok. Ya, mwen kontinye. Se poutèt sa, m ap voye dife nan peyi Jida a, l a boule gwo kay lavil Jerizalèm yo ra tè. Ok. Se poutèt sa, malediksyon, madichon sa yo, Yahawah voye yo, se poutèt nou dezobeyi l, epi tou, l ap pale de twa tribi sa yo la, Levi ladan l, Jida ladan l, e Benjamen. Se sa fè l di w moun peyi Jida yo. Si l t ap pale de sèl tribi Jida, l t ap di w tribi, li t ap di w branch tribi Levi. Ou konprann? Se sa k fè Yahawah ap sèvi avè nou konsa. Ayiti, menn, pa gen okenn moun prezidan k pral vin fè anyen pou nou. Ok? Believe it or not, man. Sèl lè Yahawashai vini ou ka jwenn yon bagay pou peyi sa, menn. Men fò l jwenn ou nan bon kondisyon avè l. Pase fòk ou konn kiyès ou ye, fò w konn kòman pou w kenbe kòmandman l yo, pou w mache nan volonte li. Ou pa ka annik vini pou fè sa w vle, ap di lalwa fini, pa gen lalwa, nou pa sou lalwa, nou sou lagras. Pa gen bagay sa, bagay sa pa biblik. Ok. So, kounye a al nan Emos. Emos chapter 3, kòmanse depi nan 1 an. Apre sa, ou konprann? Pèp la vrèman bezwen verite a, men pastè Danko, se lajan l wè. Ou panse l pral nan bò verite? Non. Si w bezwen verite, e nan men Danko ta ale. Amòs 3, vèsè premye. Nou menm pèp Izrayèl, tande mesaj Senyè a te bay sou nou, sou nasyon li te fè soti kite peyi Lejip la. Nan tout pèp ki sou latè, se nou menm sèl mwen te chwazi, se nou menm ase mwen te okipe, se poutèt sa m ap pini nou pou tout peche nou fè yo. Wi. Ok. L ap pini nou. 15 and 3. Yeah. Ou janm wè de moun pati ansanm al nan vwayaj san yo pa te ansanm yo anvan? Ok, e sa k rive nou la wi. Nou menm avèk tribi Levi a, oubyen Izrayèl, tout 12 tribi avèk Yahawa. Si nou pa asepte, nou p ap ka mache. Pase, lè asepte w te asepte l, te voye delivre w, apre sa w te di w ap antre nan kontra. Ou te gentan di wi, w ap antre nan kontra. Bon, sa k pase la? Ou konprann? Go ahead. M ap reli 3 ankò. Ou janm wè de moun pati ansanm al nan vwayaj san yo pa te antann yo anvan? Ou janm tande yon lyon gwonde nan rak bwa san li pa gentan jwenn sa pou l manje a anvan? Ou janm tande yon jenn ti lyon ap gwonde nan twou li san li pa gen anyen nan bouch li? Ok, li 7 la. Amòs 3, vèsè 7. Konsa tou, ou mèt sèten, Senyè a p ap janm fè anyen san li pa fè pwofèt yo, moun k ap sèvi l yo konnen. Ok, pa gen anyen ou tande pèp sa prè, o, y ap tann Kris, y ap tann, bon, Kris pa konn, ou pa konn kiyès ki Kris. Ou pa konn kiyès ki Yahawashi, epi tou ou bezwen pou l tounen. So, lè l tounen, pase Kris w ap tann nan se yon vye je vèt, pale skin looking devil, wi. Yahawashi pa sanble konsa, ok? Vrè chèf, wa jwif, 12 tribi a, li pa gen kin koulè blan nan li. Kòm e ou k rele l blan, m di blan, but li pa blan pou mwen, tande. Ok? Se yon black moun li ye, black skin, dark brown, ok? Mawon, pou byen di nan kreyòl la, ok? Cheve wouj, cheve gren, se la ke, je wouj, cheve grenn. Ok? Epi tou l ap vin chache pèp ki sanble menm jan avè l. Li p ap vin chache moun sa yo wè ki gentan fin alèz, ki fou, k ap di w yo bezwen salvasyon. Yo sa poukisa yo bezwen salvasyon? Ou pa wè lame yo la? Lame yo la, nèg sa yo wè k fèk moute pouvwa la. E sa l di lame a fèk fèt wi. Ti leta sa yo wè k nan lari a tou, nan lokal ou a. Yo gon gouvènman sou tèt yo, yo gon jij sou tèt yo. Sa l di yo e sa. Li di touye w la, y ap pran w y al touye w wi. Depi jij la pale wi. Ok? Konnen kiyès ki papa nou, kiyès ki Yahawa papa nou. Epi tou konnen kiyès pitit li al mete kòm medyatè a nan pami kiyès nan mitan Izrayèl. Se sa k fè w jwenn chans sa pou vin devni pitit Yahawa. Se pa t Yahawashi ki te vin ofri kò l kòm yon sakrifis pou ou. Ok? So-called Ayisyen Levi, ou vrèman enpòtan nan je Yahawa. Ou pa wè sa yo t al fè Moyiz? Sa èlmi an te bezwen fè Moyiz pou kò Moyiz, ou pa wè sa Yahawa te fè? Li voye zanj lan rapid rapid? Non. Konn enpòtans ou, konn kiyès ou ye, konn kote w soti, konn kote w prale. Se sa k enpòtan kounye a la. Ok? Idantifye w e al li nan Bib la, ou konprann, chache, fè rechèch ou pou kont ou menn. Pastè dan kochon sa yo p ap ede w nan anyen. Olye yo ede w pou antre nan wayòm, y ap kenbe w pou ret deyò wayòm nan. Paske yo pa gen konesans sa Yahawa bay la, ok? Ok, kounye a ou mèt antre nan Jenèz la, wi. Jenèz 15 li ye, vèsè 13, 14. Ok? Fò nou konnen men konesans soti nan men Yahawa. Kote yon bann enbesil, yon bann egare pral antre nan wayòm Yahawa. An pou n al mete plis konfizyon. Dèyè konfizyon ki gentan nan tè, ti tè sa yo ba nou an la. Humm. Ala. Jenèz 15, vèsè 13 a 14. Senyè a di l, Konnen sa byen, pitit pitit ou yo pral viv tankou etranje nan yon peyi ki pa pou yo. Y ap fè yo tounen esklav, y ap peze yo pandan 40, 400 zan. 400 zan. Ok. Se Abraham, wi. Yahawa te gentan bay Abraham. Kote nou ye la, e ba etranj nou ye. E Israël ki tè nou, wi. Mwen tout moun fin fou Ayiti peyi m, Ayiti. Ki Ayiti peyi w? Men apre sa, m a pini nasyon ki va pran yo fè yo esklav la. Konsa, lè lè a va rive pou yo kite peyi sa a, Y a sòti avèk anpil, anpil richès. Ok, men pwofesi n ap tann nan, ok. Sa se, si w ret nan krisyanis, kote w pral nan Jenèz pou w al li, sa yon pwofesi, li poko akonpli non, vèsè 14 la. E nan 13 la w ye la, 400 zan rive, 13 la akonpli la kounya. E jijman Yahawa kounya k pral sou yo, so-called Isò, so-called ameriken sa yo, so-called Chinese sa yo. Ok. Afriken mele ladan l, Etyopyen mele ladan l. Pa pran pou yo po nwa, pa nwa. E Afriken k vann ou wi. Fè lajan, ou pa wè gwosè peyi yo, ou pa wè yo, e tout se byen yo, yo te vann yo, yo wi. Y ap mennen jiska no jou. Ou pa wè Akon, gwo atis, si w te menm jan avè l, ou wè l janm pale de Ayiti? Oubyen l janm met pwent pye l Ayiti? Si l te mete l, eskize m m pa sonje. But, Eske l panse pou Ayiti? Ou pa wè e nan gran peyi l ale? Kòb li tal pran si l t ale. Chii. Se reveye nou tande pèp la. Ok reveye nou. Kounye a nou pral nan Jeremi 23 a premye a. 1 a 2. Yeah, it's still here. Ou konprann? Reveye nou, man. An avèg nou vle viv, man. Jeremi. Jeremi, yeah, Jeremi 23, vèsè premye a. Ou konprann? Pèp la renmen avèg. Jeremi, Jeremi 23, kòmanse li depi nan 1 a 2. 1 a 2 a. Jeremi 23, vèsè 1 a 2. Madichon pou chèf sa yo ki tankou move gadò k ap touye, k ap gaye bann mouton m mete sou kont yo a. Se Senyè a menm ki di sa. Se poutèt sa, men sa Senyè a, Bondye pèp Izrayèl la, di sou chèf li mete reskonsab pèp li a, Nou gaye tout mouton m yo. Nou lage yo nan bwa. Nou pa okipe yo. Mwen pral regle nou pou tout mechanste nou yo. Se mwen menm menm, Senyè a, ki di sa. Wi. Senyè. Non, ou bon la. Kounye a la, al nan 3, 15. Jenèz. Jeremi. Ou konprann? Yahawah di nou l ap fè nou peye sa nou fè, sa n ap fè. E gaye n ap gaye. Nou panse n ap rasanble pitit li yo, e gaye n ap gaye yo avèk mansonj, avèk manti. Ou konprann? Pastè dan kochon yo, y avè yo, y avè yo pou pale. Ou konprann? Al li nan Jeremi 3, 15, w ap wè, Jeremi 3, vèsè 15. W ap wè sa w dwe fè pou Yahawah. M ap ban nou chèf k ap fè tout sa m vle yo fè. Y a gen konesans ak bon konprann pou gouvènen nou. Se yo? Ja? Ya, Yahawah di l ap bay nou, e li k ap ba nou pastè, ok, pwofèt. E pa dan kochon sa yo, ou tande, k al nan teyoloji, k al aprann, k al al li, k al bagay. Yahawah pa di la bagay sa yo. Depi ki, nan ki lekòl teyoloji ou tande pwofèt Jeremi te pase? Apot Jan, apot Pòl, hein? Pwofèt Ezekyèl, pwofèt Zakari. Di m non. Ou konprann? Li lè li tan pou nou. Jòb, nan ki lekòl, nan ki teyoloji lekòl ou tande Jòb te pase pou l te vin devni yon pwofèt oubyen yon pastè? Come on, y'all, y'all gotta, fò nou reveye nou, man. Ya, li 16 la tou. Apre sa, lè m a fè n peple nan peyi a, moun p ap pale sou bwat kontra Senyè a ankò, lide yo p ap sou li, y ap bliye nèt, yo p ap menm wè si li pa la, yo p ap fè yon lòt. Ok. So, y'all gotta, man, fò nou reveye nou vre wi, pèp la. Se pa gen tan a pèdi. Yahawah ap ba nou chans sa pou nou vin repanti. But nou menm nou la, n ap kale kò nou, n ap gaye pay. Se sa nou vle nou pran. Jodi a nou nan Pannkotis, demen nou nan Batis, demen nou nan Pwotestan, demen nou nan Katolik. Come on! Ki tan nou genyen devan nou konsa? Ok? Nou pa gen tan nan men nou. Se Yahawah di w, man, mache dwat devan l. Se sa k benediksyon ou, se sa k lavi w. Ok? Ok, ann pran prisèp sa, Ezekyèl, Ezekyèl 18, vèsè 30 nan. Konprann? Yo panse yo gen tan nan men yo, men. Ezekyèl 18, vèsè 30. Se poutèt sa, men sa Senyè sèl Mèt la ap di moun peyi Izrayèl yo, M ap jije chak moun dapre sa yo fè. Tounen vin jwenn mwen. Sispann fè sa ki mal. Pa kite peche nou yo lakòz nou mouri. Kontinye. Vire do bay tout vye peche nou te konn fè yo, chanje kè nou, chanje lide nou. Poukisa atò nou menm moun pèp Izrayèl yo pou n ap chèche lanmò konsa? E lanmò w ap chache lè w deny, ou deny ke w se yon Izrayelit. Ou vle viv payen. Payen, sa k fè w renmen pou payen? Paske w renmen tenten payen yo ap fè yo pou w ka aksepte a yo. Paske w konnen le jou ke w konfese w di w se yon jwif, oke, ou pa sipoze ap fè menm bagay ak payen. Oke? Payen, ya, Bondye rele nou payen dèfwa paske nou aji tankou vrè natirèl payen yo. Izrayèl pa t janm fèt Izrayèl fèt Izrayèl. Men lè w al aji, ou vle kenbe tenten payen yo konn fè a pou w fè l tounen koutim ou, Yahawa tou rele w l ba w non an. Men se Izrayèl ou ye vrèman vre. Nou konprann? Nou mèt li vèsè 32 a tou wi. Apre sa, se la Mwen pa ta renmen wè pèsonn mouri. Se mwen menm, Senyè sèl Mèt la ki di sa. Tounen vin jwenn mwen, epi n a viv. Tounen vin jwenn li, tounen vin jwenn li se nan kòmandman l yo, lalwa l yo, e pou kenbe tout sa l te bay ki ekri. Se sa k lavi a pou nou. Men si w pa konnen w se tribi Levi, w ap rele tèt ou Ayisyen, Ayisyen. Ou konnen w pral rete, w ap pale menm jan a pastè dan kochon an. O, lalwa fini, monchè, anba gras nou ye, epi tou w pral fè sa w vle. Sa w tande a Yahawa li menm pral detwi w. Ok? L ap pete fyèl ou, paske, ok, lò ke w konnen w se Izrayelit, ou vini, ou wè Yahawa di l pa vle touye pèsonn. Ok, nou panse se Satan k ap fè, Satan pa ka fè yon mèd. Se Yahawa k kontwole tout bagay, se li menm ki chèf. Ok, li k bay lavi, li k pran lavi. Li k bay richès, li k pran richès. Ok, li ba w idantite w. Ok, epi tou l pran l ankò. Nan Jeremi 17 vèsè 4, li di w sa. Ok, ban m li fano prisèp sa pou ou, pou m montre w ti jodi a, ou pa libere. Ou panse ou te pran endepandan, ou te pran bagay. Non, ou pa pran anyen. Ou stil Isò, ameriken, lòt sokòl fransè yo, yo menm k ap gouvène w. Peyi w la, prezidan w lan se yon Isò l ye an koulè po nwa. Ok? Prezidan w lan pa menm jan avè w. Prezidan w lan se yon blan ki parèt an po nwa, tande. Paske se Isò k ap gouvène l. Ok? Bourouk. M pral nan aprè kofi a avè w pou m ba w ti bagay sa pou m montre w. Til jodi a menn ou stil nan esklavaj menn. Pa panse y ap di w libere ou te janm libere, ou te libere. Ok? Nan Apokrifi a, w ap jwenn liv sa ki rele Barouk, chapter 3, vèsè 8. Li di, Behold, we are yet this day in our captivity. Ok? Til jodi a ou still nan esklavaj, tande? Ou nan kaptivite, ok? Where thou hast scattered us, ok? Kote Yahawa te gaye w la, ok? Poukisa l te gaye w? Pou yon repwòch, epi tou pou madichon, epi pou soumèt, pou peye sa w te fè, ok? Sa ansyen paran w te fè yo menm pou fè. Ok, according to all the iniquities of our fathers. Ou wè sa l di la? Pou tout inikite, pou tout peche paran nou yo, zansèt nou yo. Which departed from the Most High, our power. Ok? Til jodi a men nou nan kaptivite e Yahweh ap rele w pou ka break chèn sa mantalman. Li pa fizikman ankò, ou pa nan chèn fizikman, men ou nan chèn mantalman. Ok? Konnen kiyès ou ye, man. Ok? Ou se tri, ou fè pati de 12 tribi Levi. Ok? Anvan m ale tou m bliye pou m te li sa. E Revelasyon 7, vèsè 7 la. Ok? Pase 12 tribi Izrayèl epi tou 12 pòt ki nan wayòm Yahawa. Ou p ap jwenn ok? Ou p ap jwenn Ayisyen, ou p ap jwenn Dominiken, ou p ap jwenn Pòtoriken nan wayòm Yahawa. Ok? W ap jwenn Levi, w ap jwenn Benjamin, w ap jwenn Juda, ok? W ap jwenn Issachar, w ap jwenn Nephtali, w ap jwenn Ephraim, ok? Gad, Asher, ok? Tout tribi sa yo w ap jwenn yo. Men yo ap ekri nan 12 tribi wayòm Yahawa a. Ou p ap jwenn Ayisyen ladan. Revelasyon 7 vèsè 7. Yeah, Revelasyon 7 vèsè 7 la pou m fini. Ok, pèp sa men. Pi gwo travay ou te konn fè wi, pou w ap travay pou Kreyatè a, vle di pèsonn pa ka vin kont ou non. Sa k vin kont ou yo, a Yahawa y ap annafè wi. Hey! W ap kite l pou vin mache travay pou li. 12 000 nan branch Simeyon an, 12 000 nan branch Levi a, Ok. 12 000 nan branch Isaka a. Tribi Levi a, men ni so-called ayisyen an, wè, 12 000. Sa e chwazi, Yahawah chwazi sòlda k pou kanpe pou pale pou li jan l vle pale a. Ok, sa e pa tout tribi Levi a non. Sa e sòlda lame l la l ap kreye, 144 000 la ou tande ki te gen so a sou yo a. Ok, si w konnen ou pral pase akote, ou pral bagay, ou pa ka reprezante Yahawah. Ok, li lè li tan pou nou reveye nou frè m ak sè m yo, pou nou konnen kiyès nou ye man. Nou se zeglè je Yahawah Bashem Yahushai man. E l di w pèp sa ki te pini w pou 400 zan an, l pral pini yo. Yahawah jis. Ok. Ok. Hopefully man nou te jwenn yon bagay nan sa ke Sentespri Yahawah te poze sou leson sa e pou sister nou Zayana ki t ap li pou nou epi tou pou frè w King Lawyer ki t ap pataje sa nou te aprann, sa Yahawah te beni nou avèk, e ke ou menm ou jwenn menm benediksyon an tou. Ok. Tout glwa pou Yahawah Bashem Yahushai, man. Mèsi pou jou saba sa. Se jou saba, jou de repo, li te fè nou vin ansanm pou nou fè leson sa pou ou, ok. Hope ou te jwenn idantifikasyon epi tou pou plis rechèch, subscribe pou chanèl la, abòne sou chanèl la, epi tou ret branche, ou ka poze m kesyon, ou ka voye sa w vle, ok. Nou la pou ou, epi konsa w ap vin pi pre wayòm Yahawah Bashem Yahushai, ok. Kwam Yasharahla, man, we got next, man. Until next time, shalom.